tout Ayisyen mwen yo nan lemonn antye, nou konn kiyès li ye deja, se Niberson Dorleus. Jodi a ankò, m vin salye nou e remèsye Mesye Fritz a Madam Denis, Denis Jacques, Jean Jacques, ki ankò pran inisyativ, yo te òganize mouvman ke n t al fè devan Nasyonzini an. Se moun konsa men nou bezwen, ki toujou la, ki pou ede tout sa n ap eseye fè yo, ki pou ap eseye chanje peyi nou ki se peyi Dayiti. M vle remèsye tout lòt moun yo ankò ki te la men. Nou pa t anpil, men nou te anpil. M pa konn si nou konprann sa m vle di an. Nou pa t anpil, men nou te anpil. Paske vwa nou te leve byen wo. M vle di ke m apresye chak grenn nan nou, men. Ankò, sa n ap fè an la, mezanmi, nou ka pa wè l egzakteman ki bò l ap abouti, paske anpil fwa gen de moun ki pa vrèman ka wè vizyon kote nou vle ale avèk sa n ap eseye fè an. Men, se toujou kenbe la, se toujou pouse pou pi devan. Ankò tou, m vle remèsye Ralph Laurent. Bon bagay, man. Jan m toujou di w lan, mon frè, fò nou kontinye pale pou nou fè sa nou vle fè yo. Nou p ap janm dekouraje, nou p ap janm sispann goumen. Ankò, mesye dam, gen kèlke videyo m pral pataje avè nou la. Pran san nou. Anpil ladan yo, unfortunately, yo an anglè. Paske nou te vle tout anviwònman nou yo, moun ki t ap gade nou yo, moun ki t ap pote atansyon de sa n t ap fè a, nou te vle yo konprann egzakteman sa n t ap eseye di yo. Si l enpe an anglè, jis eseye konprann yo. M pa konnen si tout moun k ap gade videyo sa yo konn pale anglè, men anpil ladan yo ankò se an anglè. Men n ap jwenn kèlke videyo ki an kreyòl. M pa vle fè videyo twò long kòm abitid. N ap vini ankò a yon lòt videyo. Mèsi pou tout moun. Peace. One love. Mezanmi, bis la fèk rive la, jistis pou Ayiti. Nou gen pwòp bis pa nou, fò m te pran imaj sa. Anfòm? What is human rights to everyone here? What is it to each and every one of you? Freedom. Human rights. Education. Opportunity. We as people are supposed to have what we call basic rights as just for being human. The right to breathe. Yeah. The right to walk freely. Yeah. The right to have food. Yeah. That is human rights. Yeah. Yes, sir. Most of our citizens that are living in Haiti, it is very hard for them to have those basic rights. We had a president that came to fight for them to have the littlest thing, electricity 24/7. Yes, sir. We found people fighting against this president that was there to ask for those basic rights. Today, we came to the United Nations to let our voice be heard, to let them know that us as human need to have those rights. Not only that, we have to fight for our president to get his justice. Justice! Because Justice for Haiti! He deserves, not just for the fact he was a president, just the fact he was a human being. Yes. I'm a father. I'm a grandfather. I look so young, right? But I'm actually a grandfather. Yes. Me I'm thinking of him. He's a grandfather as well. And they took his life. Where is his justice? But we're so comfortable that we cannot take a day off just to come and fight for our basic human. Not just for the president, because I find that a lot of people didn't like the president for whatever reason. Ignorance. But they do not know fighting for the president is fighting for the future of all Haitians. Yes, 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 yes. Comfortable. For me to be here today is just to show you how much love I have for my country that I was born in. Yes, yes, yes. It's to show you how much I love this president that actually stood for something. Yes. He stood for all of Haitian people. And I will never, ever make the mistake of denying the fact that I'm a Haitian American citizen. I love America. I will never stop saying that because America have provided me with a lot of opportunity. Yes. But at the same time, Haiti is still in me the person that I am today. It's because of Haiti I can actually speak to you guys. Yes. America educate me in order for me to come here and help you guys see a different light of what we can be, of what us Haitians are all about, man. We are a proudful people, but for the past few years, I feel like we lost our pride. Yes. Not you that are here with us, because you're here for the same reason that I'm here. And I thank you guys for that. It's really big of you to be here. Justice! A lot of people cannot see or understand why we are here. But we here for the future and for our pride as a nation. There's nothing that is more powerful than a nation that knows their history, that knows who and what they are all about. Yes. And a lot of times I hear about Haitians, oh, we are the first black nation independent. We are this, we are that. But when it comes to fight for Haiti, Where are they? Fight for Haiti, Where are they? I look, I only see a few of us. It's supposed to be all of us. Exactly, yes. No questions asked. It's supposed to be all of us. Yes. There should be no place here Yes. that we couldn't find, that there should not be one, I don't even know how to say it. Everybody should be here represented. Yes, yes, yes. We must fight for our basic rights. Yes, yes, yes. And our basic rights is the future of our citizens that are not here in this country, Yes. that are as privileged as many of us are. We are too comfortable, man. Konprann sa. Men, fò m di nou sa tou. Nous avons trop de sous-hommes chez nous. Twòp souzòm. Ou mèt di sa fò. Twòp souzòm. Ou mèt di sa fò. Twòp moun san figi, twòp moun san diyite. Moun yo al etidye, moun yo vin etidye Etazini, etidye an Frans, yo etidye, lè yo retounen Ayiti, y al pote bokit. Y al pote bokit pou anbasad, y al pote bokit pou ONG. Ayiti bezwen moun. Se pa sèlman vini la pou nou, wi, se pa sèlman vini la pou nou pale avèk Nasyonzini, pou nou pale avèk, ou konprann, men fò n fè yon koudèy sou lakay tou. Nèg la pale tout gwo fransè k genyen. Li pale tout gwo anglè k genyen. Gon pakèt plòm. Epi lè w mete l nan yon balans, li pa vo yon pay ble, paske l pa gen karaktè, paske l pa gen diyite, paske l pa gen estim, li pa gen estim. Visye. Ann mande jistis kounye a. Bon, bon zanmi di ann mande jistis kounye a, ann ale kote? Ann ale. Ann mande jistis. Mande jistis pou vin Alo, alo. Merci beaucoup pou atansyon nou. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Nou tout isi a, we all here for the same purpose. Yes. And that pertains to justice for Haiti in general. Yes. Pawòl la deja pale. Yes, sir. Nou tout konn tout pwoblèm. We all know all the problems that we have in Haiti. Yes, ma'am. I'm choosing to speak English because I'm speaking to the United Nations. I'm Haitian American. Yo pale kreyòl, pi mal pase. I am tired of the treatment that I have noticed the Americans are doing to Haiti. 1,000. We all understand the reason, and that's because of the revolution. Yes. They are making us pay for the price of ending slavery. Yes. Nou tout konn rezon. That is the only reason behind the treatment, because it caused them financial loss. Yes. When we are fighting for our lives, they killed our people. I want America to leave Haiti alone. Yeah. We don't need you. The price for our freedom has already been paid, yes. Our lives must be left alone. We must be allowed to develop our country. We need stability. Yeah. The NGOs, get the fuck out. Yeah. We do not need criminals in Haiti. We are not begging. Yeah. We don't need your fucking help. Yeah. We want you to get the fuck out of Haiti. I want to go back and retire in my country. Give us freedom. Remove the shackles. We want the shackles removed. We want the oligarchs out of the country. The visa business must end. The U.S. Embassy in Haiti is the fourth largest embassy in the world. The one that costs more money in the poorest country. Why is that? The business is good in Haiti the way it is. The chaos is financial gain for everybody. And it is not good for our progress. Get out of Haiti! Get out! I have to watch on you, my people. Get out! Where's your husband? Ok, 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 ok. Sa n ka pou jodi a, se pou vandredi pwochen. Ebyen, sa n pral fè pou Washington. Pou mesaj la, si yon moun ap pale, pote atansyon avèk sa moun ap di an, silvouplè. Mèsi pou atansyon nou. Bagay brif. Ekonomi peyi a baze sou Kwabosal. Ke ou te soti Bonbadopolis, w ap vin vann Kwabosal. Ke ou te soti Ansapit, w ap vin vann Kwabosal. Ke ou te soti Ansdeno, w ap vin vann Kwabosal. Ke ou te soti Bèladè, w ap vin vann Kwabosal. Sa vle di ke Kwabosal la se yon resous ekonomi pou peyi a. Men li detwi. Men pa ko gon politisyen ki fè analiz de pwoblèm sitiyasyon ekonomi sa yo, pase madan sa yo al achte nan men abitan yo, yo transfè, yo transfòme pwodui yo vini avèk li a an lajan pou retounen al jwenn abitan atravè rès peyi a. Enben, avèk asosyasyon de movèz fwa sa yo, yo detwi ekonomi peyi a. Egal nou menm nou gen pou devwa aranje nou pou nou mete presyon sou responsabilite diplomat yo pou yo fè konsila yo ki gen de biwo anrejistreman pou anrejistre kat yo pou yo fè. E se. Madam Claudette Odigé. Claudette Odigé. Alo, bonswa, bonswa, Non m se Marie Claudette Odigé, madanm drapo a. Wi, madanm drapo. E m byen kontan nou vini e mèsi paske nou resevwa drapo yo nan men nou. Sa fè m byen kontan. Men m ap chante yon ti chante pou nou. Wi. Pran l avèk tout kè. Ayisyen, se nan kondisyon sa. You turn it off, man. Ayisyen, se nan kondisyon sa nou te fè pou n te ka travèse la, anchene yonn ni lòt, nan yo ki pa gen sekou. Lè w imajine tout fason bliye tristaj nou pase sou tè sa, onore yo, demere yo tout tan gen tan. Yo mete nou yonn sou lòt, anchene tankou bèt sovaj, lè yo rive, yo fè nou tonbe travay. Nou pa t ka pale, men wi, nou pa t ka rele. Nou pa t ka pale, men wi, nou pa t ka rele. Nou rete inosan, nou pa t gen sekou. Bondye voye Desalin, Pétion, Toussaint, Boukman, Jovenel Moïse pote limyè pou nou. Pou retire nou nan yon travay ki si bon. Si jodi a gen gwo lajan, nou kapab manje, nou kapab fete. An nou di yo mèsi pou tout sakrifis yo fè pou nou. Yo te sèmante pou nou pa t ret alò, pou nou te lite, lite, pou nou te ka sot nan chenn sa. Jodi a ni mwen, nou pa anchene. An nou di yo mèsi, mèsi. Aba Amerika, aba Lafrans, aba, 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 mezanmi, aba! Ayisyen, mache Ariel, mache Dimitri, mache Boulos, mache yo, mache yo, aba, aba, aba Ayiti! Se Ayiti. Avan legliz ou sipoze Ayiti. Paske si leta nan peyi a di ou konsa, ou pa ka priye Bondye w ap priye a, kit se vodouyizan w ye, katolik, kretyen, ou pa gen kote w pral priye. Preach! That's why the United States was founded on freedom of religion. They left England to come to America for freedom of religion. Because if the king of England was Protestant, and everybody had to be Protestant. If the next king on line or queen was Catholic, everybody had to be Catholic. So you cannot be a religion different from them. Help Haiti build security, better life for the people, education, right? Yes. Where do I start on security? Did you know that the United States and the United Nations pays the Haitian National Police? Anybody know that here? Yeah. Okay. All right. The Haitian, excuse me. No matter what the president or any prime minister that's following the president want or say, the head of the police takes their orders from the party that pays them. Who is that? The U.S. Embassy, the United Nations, that's who pays the Haitian National Police. Are they serving the Haitian people? No, they not. They're serving the master of the paycheck, the United States of America and the United Nations.